Latè, lontan la te glise anpil, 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 anpil. Kote m ap mache la. Te glise anpil, men kominote a mete men ansanm, mete lajan yo genyen, lòt zanmi legliz la. E ke yo fè, sa ou wè la, te gen anpil labou la, lè kretyen ap soti anlè, ap vin legliz, li te trè glise, anpil moun te konn tonbe, patikilyèman lè yo rive nan zòn sa, te konn tonbe anpil. Men kounye a la, avèk travo sa yo, sa pèmèt ke li vin meyè kounye a la, yon moun soti Karakoli, Karakoli, li pa byen, li fè byen avèk Jezi, wi. Ya, ka sot Karakoli, anlè la nèt. Lavil, Rue de la Paix, ou ka soti Site Elèn, dèyè bèk anwo la, ou ka soti la. Kounye a la, ou p ap gen okenn pwoblèm nan wout la. Sa se rezilta lè moun met tèt yo ansanm pou fè devlopman. Omwen, nou rezoud sa, se pa sèlman levanjil n ap preche, men nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay ki bon nan kominote a. Sa itil moun dèyè bèke, lè konn gen blokis anba lavil, nan wout Senyo Vensan, yo konn souvan pase la, pase nan wout sa pou yo kapab evite trafik, gwo blokis ki gen sou anba. Donk, ou menm ki toujou tande pale de legliz de Dye, sa se youn nan wout moun yo konn souvan pase lè yo soti Karakoli, Dèyè Bèke, soti Wout Lapè, soti Wocha, sou ka pase la pou desann la pou vini nan legliz de Dye de Jeremi. Donk, an nou prale avèk nou la, m pral montre nou legliz la. Sa se de do, se de do la w ap gade legliz la la, legliz de Dye de Jeremi. Se la w konn gade bèl kilt ki sa k ap pase lè dimanch maten yo, nan chanèl kilt e pwogram kretyen yo toujou swiv yo. Se la, se la legliz la ye. Wi, se vre, zòn nan poko an devlopman. E se tankou gen anpil travay ki pou fèt, anpil travay ki pou fèt, e, men manke mwayen pou pote solisyon yo. Manke mwayen pote solisyon yo. Nou ta renmen fè devlope zòn nan, nou ta renmen fè sa alavni. Nou bezwen anpil bra, nou bezwen anpil moun ki pou sipòte sa, pou nou kapab, avèk Leta ayisyen, avèk komin, avèk mè yo, pou nou kapab fè de travo ki vrèman konsistan pou soti nan modèl sitiyasyon sa yo. Donk mwen menm tou prè, tou prè yon pòt adjasan ki antre nan legliz la, donk se nan wout la m ye la, kounye a la menm si lapli tonbe m p ap glise ankò. Moun p ap, pye yo p ap glise ankò la paske gen yon travay kominotè ki fèt ke moun yo mete tèt yo ansanm pou fè ke evite chòk ki konn rive lè lapli tonbe, lè lòt bagay konsa. Se vrèman travay kominotè.